Bonswa. Sa pral depann nan lè wap tande video sa. Anpil moun konnen e anpil moun pa konnen. E mwen menm mwen konnen, se yon privilèj, se yon jwa pou m pataje l ansanm avèk nou. Jounen jodi a mwen pote yon video ki vrèman nesesè pou ou menm ki gen doulè. Mwen vini avèk video sa pou mwen fini avèk doulè kap ravaje nan kò yo. Doulè nan senti, doulè dè kou, doulè nan koup ponyèt ou e doulè nan jenou. Video sa mwen pote l, se paske gen 3 fanatik ki te mande m ni, men se pa sèlman pou yo 3 map moute video a sou YouTube. Mwen pote l pou nou tout. Swiv video a ansanm avè m pou kapab aprann kòman ou pral retire doulè sa yo. Ou menm ki pa ka chita, ou menm ki pa ka mache anpil, lè w chita ou mal pou w leve, lè w chita ou mal pou w leve kanpe, ebyen sa pral fini pou ou. Pran ti chèz ba w chita epi pou tande videyo a, konsa ou pral gen yon lòt senti, yon lòt jenou, epi tou tout doulè pral fini pou ou. Ann ale! Kisa w ap bezwen? W ap bezwen sèlman 3 engredyen pou fè remèd natirèl sa. 3 engredyen w ap bezwen pou fè remèd natirèl sa. Premye engredyen an se eskago. Gen kote yo rele l kalmason. Eskago. Dezyèm engredyen an se jiwòf. Tout moun konnen jiwòf, paske se avè l yo fè manje. Gen moun ki itilize l nan manje e gen moun ki pa itilize l nan manje. Gen bè maryann. Tout moun konn bè maryann. Gen moun ki fè l nan manje e gen moun ki fè l pou yo manje pen. Alò, se pa pen nou pral manje, ni se pa manje nou pral manje. Se doulè nou pral retire nan kò nou. Èske w ta renmen konnen kòman w pral prepare l? Ann ale! Trè fasil, trè fasil. Mete nou atantivman pou nou kapab pran leson ke m ap ba nou an. Ann antre! W ap pran bè a. W ap fonn bè a byen fonn epi w mete l nan yon bokal. Bokal yo konn vann manba a. Yon bokal an vit. Apre sa, eskago a. Gen moun ki gen dwa panse eskago a se sa k anndan l lan w ap pran. Non. W ap pran kal eskago a. W ap pran yon bon koup kal eskago, w ap mete l nan yon mamit, ou mete l sou dife, ou griye l menm jan ou konn ap griye kafe, menm jan ou konn ap griye mayi. W ap griye kal eskago a byen griye nan mamit la. Apre sa, lè w fin griye l byen griye, w ap pile l. Lè w fin pile l, w ap pase l nan paswa pou w kapab pran poud la. Se poud la ou bezwen. Ann ale. Apre sa, w ap pran jiwòf la. Gen moun ki pa konnen si gen poud jiwòf ki vann, ebyen gen poud jiwòf, ebyen gen grenn jiwòf la. Si w ta jwenn poud jiwòf la, li pi bon toujou, ou pa bezwen al fè poud. Men si w pa jwenn poud jiwòf la achte, kisa w ap fè? W ap achte jiwòf la, w ap griye jiwòf la menm jan w te griye eskago a, kal eskago a, pou pile l, pou pase l nan paswa, epi pou pran poud la. Lè w fin gen 2 poud sa yo ansanm, kisa w ap fè? W ap pran l, ou vide l nan bè a. Lè w vide l nan bè a, kounye a w pral brase tout ansanm, w ap brase l byen brase pou yo vin fè on sèl. On bon melanj w ap vin fè. Kounye a w pa vin genyen poud eskago, poud jiwòf, bè non, ou vin genyen yon pomad. Pomad sa w genyen an mes amours, se li menm ki pral konbat ansanm avèk doulè ke w te genyen an. Ou gen dwa fè l maten, ou gen dwa fè l aprè midi e ou gen dwa fè l lè w pral dòmi. Men ou menm ki ap sòti, ou pa bezwen sòti avèk pomad la, ou gen dwa fè l an maten e lè w antre lakay ou nan sware ou pral dòmi, ou fè l. W ap pase l tout kote. k ap ba ou, si se nan jenou ou gen doulè fè mal la, lè w chita ou pa ka kanpe, oubyen lè w kanpe pou deplase se yon pwoblèm, ebyen w ap pran pomad la, ou pa bezwen pran anpil, se menm jan lè w pran yon ti pomad pou w ap pase nan tèt yon moun pou moun nan penyen. W ap pran yon ti pomad, ou pase l nan jenou a byen pase, epi w ba l yon ti manyen, ou manyen, ou manyen, ou rale pwent la, koup jenou an pou fredi sa k soti. Se yon fredi ki ladan l. Pou w kapab tèmine avèk doulè sa. Konprann? Ou kapab fè l 2 jou, 2 fwa pa jou nan maten lè w pral sòti e lè w pral dòmi ou fè l. E ou menm ki pa al dòmi, ki pa al, ou menm ki pa al travay, ou pa bezwen tann se lè w pral dòmi pou w fè l, ou gen dwa fè l maten, midi, swa. Ou fè l a maten vè zòn 6 è di maten e a midi ou fè l, epi vè zòn 6 è, 7 è di swa, ou kapab fè l. E ou pa ka pa jwenn rezilta. Alò, se konsa fanatik yo, ou pap bezwen anpil bagay, se sèlman 3 bagay sa wap bezwen pou kapab konbat avèk doulè. Moun ki pa ka chit, lè w chita ou pa ka kanpe, ou menm ki pa ka mache anpil, ou gen doulè nan jenou, ou gen doulè nan do w, ou gen doulè nan senti w, doulè fini pou nou. Men pou doulè fini pou nou, mwen garanti w nan 15 jou, ou fè l regilyèman. Depi w fè l regilyèman, ou pa ka pa jwenn rezilta. E sa ki pi bon an, ou poko konnen l. Ou wè lè w fin mete l, w ap wè gon ti swe k ap monte. Ou wè swe sa, se fredi l ap retire kote ou pase l la. Anmezi w ap wè kòman l ap fè efè nan ou menm. Lè w fin pase l, si se maten ou pase l, ou gen 85 pousan pou pa wè fredi sa k ap monte a. Men si w pase l midi aswè, ou pa ka wè l pa gen yon ti fredi k ap monte. Yon ti swe. Sa vle di se fredi k ap soti kote w gen doulè a. Alò mèzamou, mwen menm mwen konnen mwen se yon plezi pou m pataje tout sa m konnen yo ansanm avèk nou. E si nou wè ke mwen fè yon semèn m pa lage videyo, paske m lage videyo chak samdi, e pafwa tou m konn lage le dimanch. Men nou konnen lè yon moun nan peyi etranje, se pa menm afè. Sa vle di ke se sa ki koz ke mwen pa lage videyo chak semèn. Men m te gen dwa lage videyo chak 2 jou, 2 fwa pa semèn. Men se pa fòt mwen, m oblije lage videyo chak samdi. E pa bliye nenpòt videyo ou bezwen, se sèlman ekri anba nenpòt videyo sou chanèl Phonique Officiel la. Epi mwen menm m ap reponn ou, epi m ap pote videyo a pou ou. E menm ke w ta wè m poko reponn ou, oubyen m gen dwa reponn ou m poko pot videyo a, gen dwa se pou, ou gen dwa konnen kòman bagay yo ye peyi etranje, fò w pran yon ti tan, fò w travay eksetera, fò w peye bil. Men kanmenm m ap vin avè l pou ou. Anpil moun Sendomeng jwenn videyo, anpil moun Chili jwenn videyo, sa vle di ke depi w mande l ou pa ka pa jwenn. Mes amours se sa. Se sèlman 3 bagay sa yo ke w ap bezwen pou w kapab konbat avèk doulè. Se trè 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 efikas pou konbat avèk doulè. Trè efikas, maladi doulè fini pou ou. Doulè nan jenou fini. Doulè nan jenou fini pou ou. Konprann? Sètadi ke ou menm ki malad avèk doulè nan jenou oubyen doulè nan senti, sa fini pou ou. Depi w fè sa w wè m di w fè a, jan w wè m esplike w la, ou fè l konsa, solisyon an gentan rive pou ou. Solisyon an gentan rive. Se sèlman w ap bezwen 3 engredyen pou w kapab prepare yon pomad epi pou w itilize pomad la maten, midi, swa. Konsa tou, si w pa gen tan, ou gen dwa itilize l maten epi leswa ou itilize l. Ou pa ka pa jwenn rezilta. Se eskago, men se kal la w ap pran, epi bè maryàn, epi jiwòf. Jiwòf la se poud la. Sètadi ke mes amours, mwen esplike nou li anpil, m kwè ke nou tèt nou pa di, n ap kapab aprann ni fasil. E pa bliye, lè w jwenn videyo a, pa sèlman kenbe l pou ou menm, pou tèt ou. Paske se pa sèlman ou menm ki malad. Men konsa tou ou gen dwa jwenn videyo a ou menm ou pa malad, konsa tou gen lòt moun ki bezwen l. Ede m pataje videyo a, ede yon zanmi w sove avèk doulè senti. Paske m konnen sa k gen nan doulè senti. Mwen konnen sa k gen doulè nan jenou. Konprann? Ou pa bezwen di m, mwen menm mwen konnen. Moun yo ki mande m ni an, se paske yo ta yo genyen l. Men m pa t panse pou m te voye videyo a. Men se paske 3 moun mande m ni ki fè ke mwen kapab fè videyo sa pou m lage sou chanèl la pou ou menm ki gen doulè nan senti, pou ou menm ki gen doulè nan jenou, e pou ou menm ki gen doulè nan kou. Sa vle di ke li bon pou tout kote w gen doulè. Konprann? E ou pa ka pa jwenn solisyon an nan 15 jou. Si w ap fè l regilyèman, nan 15 jou ou sipoze jwenn solisyon an. Alò, nou deja konnen chanèl la nou se Phonix Official Ra, n ap toujou pote videyo pou ou, menm kou ou pa wè nou lage videyo, moute sou chanèl la, sa w bezwen an, ou bèt anni make l, mande l, epi w ap jwenn li. Mèsi, mèsi, nou se Phonix Official Ra, n ap toujou pote videyo paske nou panse avèk ou menm e ou menm tou nou konnen ke ou panse avèk nou, ou panse avè m lè ke m poko lage yon videyo paske gen fanatik k ap tann videyo m yo. Nou se Phonix Official Ra, m ap pote videyo pou nou, men m plis renmen se lè nou pote videyo e lè nou mande m yon videyo pou m pote l pou nou. Mwen plis renmen se lè nou mande m yon videyo epi pou m pote l pou nou. Mwen deja di nou mèsi, ou menm ki pral gade videyo a, ou menm ki potko abòne, abòne avèk chanèl la. Ou menm ki pat konn pataje l, pataje l paske w ap sove yon lòt moun. Ou menm ki potko konn fè l, aprann fè l paske gen moun ki bezwen lasante. Paske doulè nan jenou pa dous, doulè nan senti pa dous, nou konnen kisa doulè ye. Se sèlman 3 engredyen w ap bezwen, eskago, w ap pran kal la pou itilize, epi w ap bezwen jiwòf, w ap pran poud jiwòf la, e si w pa ta jwenn poud jiwòf la, w ap achte jiwòf la, epi w ap kapab fè poud la ou menm. Epi w ap bezwen bè, epi w ap bat tout ansanm pou fè pomad la. Epi se konsa, nan 15 jou, ou pa ka pa jwenn solisyon. Nou se Phonique Officiel Ra, nan yon lòt videyo. A la pwochèn, ke Bondye beni w e ke Bondye gade w. Mèsi, bizou bizou mes amours. Mwen konte sou ou menm k ap gade videyo a. Tchao!